men avan ke n ale, n ap raple zanmi yo kèk pami enfòmasyon ki te domine aktyalite a. Dosye kowonaviris, ministè sante piblik ap enfòme popilasyon an genyen 259 nouvo ka ak 3 nouvo ka lanmò anba kovid 19 lan ki konfime nan dat 31 me 2020 an nan peyi Dayiti, sa ki bay yon total 2124 ka enfekte, genyen 2056 ka aktif, 24 moun geri ak 44 moun rive mouri. Pou depatman Latibonit, komin ki enfekte anba kovid 19 lan se Senmak avèk 56 ka teste pozitif, Gonayiv avèk 29 ka, Vèrèt genyen 12, Lestè genyen 7, Machan Desalin gen 5, Sen Michèl gen 4, Petite Rivière de l'Artibonite gen 2, Marmelade, Lestè, Mamlad, Dedin, Grann Salin ak Ènri yo chak la genyen yon ka de kowonaviris. Ministè Sante Piblik mande pou tout moun kontinye aplike mezi sanitè ak sekirite Leta ayisyen yo. Epi yon premye lo materyèl ak ekipman sanitè rive nan depatman Latibonit jedi ki sot pase a, nan sousi pou distribiye l nan lopital ak sant de sante nan depatman an pou kapab ranfòse sant izolman ak lòt enstitisyon sanitè yo nan kad batay kont kovid 19 lan, selon vis delege Gonayiv lan, mesye Yvens Alexis ki te reprezante delege depatmantal la ki pat prezan. Epi gen direktè depatmantal sanitè Latibonit ministè sante piblik lan, doktè Marcel Chatelier ki fè konnen yo resevwa 1000 kach ne N 95, 100 kabann ak matla, 2000 gan chirijikal, 1000 bonè, 1000 soulye pou medsen, ekipman endividyèl yo evalye ak 300 nan chak, 5000 kòvè, 300 jèl alkolik pou n site sa yo sèlman. Epi nan okazyon fèt manman nan peyi Dayiti ki selebre nan dènye dimanch mwa me, gen Federasyon òganizasyon sosyal fanm oryante nan travay, Fosfò, ki distribye kado bay divès manman. Epi genyen sezon siklonik lan pou mwa jen 2020 an ki demare jodi an e l ap gen pou l kapab bout 30 novanm 2020 selon previzyon yo, genyen ant 18 ak 22 twopikal ki kapab pase sou oseyan Pasifik la. Dosye edikasyon nou te manyen nan jounal la, pwofesè Arius Saint-Ardieu di l pa ko resevwa okenn sibvansyon gouvènman prevwa bay anseyan pou fè fas ak kovid 19 lan. Selon pwofesè a, menm si montan sa ensifizan, men sa t ap ede anpil nan yo pa rapò ak sitiyasyon ekonomik peyi an ap viv jounen jodi an akoz kriz sanitè peyi an ap konfwonte. Pwofesè Junior Alcius toujou deklare swivan enfòmasyon ministè ledikasyon nasyonal ak fòmasyon pwofesyonèl pibliye nan kalandriye kote l fè konnen kalandriye k ap sikile sou rezo sosyo pa soti nan ministè ledikasyon nasyonal jan anpil moun ta konprann. Epi dosye politik lan domine pa aktyalite sila Òganizasyon Eta Ameriken, OEA, ki mande aktè politik yo pou respekte kenkena prezidan repiblik lan, Son Ekselans Jovenel Moïse, 7 fevriye 2022, selon sekretè jeneral OEA, Luis Almagro. Sekretè jeneral OEA di l prè pou l kapab travay avèk tout aktè ki enplike nan rechèch yon meyè solisyon pou pèp ayisyen an, yon deklarasyon ki sisite anpil kòmantè nan klas politik ayisyèn nan. Opozisyon politik lan evoke atik 134-1 ak 2 konstitisyon amande a ki fè konnen manda lokatè Palè Nasyonal lan Jovenel Moïse ap gen pou bout 7 fevriye 2021. Gen kowòdonatè depatmantal Viv Ayiti a, pwofesè Blaise Robens Pierre-Louis, li kalifye de enjerans politik pozisyon sekretè jeneral OEA Luis Almagro ki fè konnen manda prezidan repiblik lan, Son Ekselans Jovenel Moïse ap gen pou bout 7 fevriye 2022, alòske echeyans konstitisyonèl lan se pou 7 fevriye 2021. Epi yon lòt kote gen kowòdonatè òganizasyon Liberasyon Lartibonit lan Walker Telemaque ki deklare sekretè jeneral OEA ap chèche yon alibi pou kenbe Jovenel Moïse sou pouvwa a aprè 7 fevriye 2021, menm jan avèk diplomat Kenneth Mertens ki te fè konnen Joseph Michel Martelly pa t gen nasyonalite amerikèn. Epi nan menm dosye sila, gen ansyen depite premyè sikonskripsyon Senmak lan, agwonòm Samuel D'Haiti, ki te abòde nan menm sans lan kote li fè konnen manda prezidan repiblik lan Jovenel Moïse ap gen pou bout 7 fevriye 2021. Jounal The Guardian nan peyi Lagrand Bretay pibliye nouvèl revelasyon kote gen plizyè pèsonalite ki akize prezidan Federasyon Ayisyèn Foutbòl lan, Doktè Yves Jean Bart di Dadou, ki ta vyole plizyè jwez nan Wench, Kwadèboukè. Se kèk pami enfòmasyon ki te fè lesansyèl jounal 100 Fòs Kole pou jodi an. Nan mikwo a pou te prezante w li, se te zanmi w sèvitè w, Dany Michel. Mèsi, bonannwit tout moun.